pi itilize nan lang anglè a. Premye vèb nou pote pou ou se vèb to have. To have. To have. Mwen gen yon gwo tablo la nan men m. To have. Kisa to have vle di? Nou genyen to have. To have ki se avoir an fransè, men an kreyòl ki vle di genyen. Oke? Avoir an fransè, men an kreyòl ki vle di genyen. Pa egzanp, mwen genyen 50 dola. Kòman m ap di mwen genyen 50 dola? M ap di I have, I have, I have 50 bucks. Ok? I have 50 bucks. Sa vle di mwen genyen 50 dola. I have 50 bucks. Ebyen, nou genyen to have, se youn nan vèb ki pi itilize nan lang anglè a, ki se vèb genyen an kreyòl. Ebyen, mwen genyen 50 dola. I have 50 bucks. Ok? M espere ke nou konprann. Mwen genyen 50 dola. I have 50 bucks. Ok, mwen genyen 50 dola. I have 50 bucks. Ok, m espere ke nou konprann sa. Dezyèm vèb nou pote pou ou se vèb to be. Kisa to be vle di an fransè? Se vèb être an fransè, men an kreyòl ki vle di vèb se. Pa egzanp, nou genyen to be, to be, ki se vèb se, vèb être an fransè, vèb se an kreyòl. Pa egzanp, si w ap di mwen se ayisyen, mwen se ayisyen, I am Haitian. Lè w ap konjige l o prezan, w ap di I am, you are, he, she, it is, we are, you are, they are. Ebyen, mwen se ayisyen, I am, I am Haitian. I am Haitian, mwen se ayisyen. Ok? Mwen se ayisyen, mwen se ayisyen, I am Haitian. Twazyèm vèb nou pote pou ou se vèb to do. Kisa to do vle di? To do. To. Twazyèm vèb nou pote pou ou se vèb to do, ki se vèb faire. Fè an kreyòl. Fè. Pa egzanp, si m ap di, mwen fè li de fwa pa mwa, I do it, I do it twice Mwen fè li de fwa pa mwa. I do it twice a month. Twice vle di de fwa. Ok? Twice vle di de fwa. Ou menm si ou entèlijan, si w ap di, ou kapab fè plizyè lòt fraz avè l. Si w ap di mwen fè li de fwa pa semèn, m ap di I do it twice a week. Week ki se semèn. Week ki se semèn. Si m ap di mwen fè li de fwa pa an, I do it twice a year. A year. Sa vle di mwen fè li de fwa pa an, de fwa pa ane. Ok? Si mwen di, si m ap di m ap fè, mwen fè li de fwa pa jou, pa jou, m ap di I do it twice a day. I do it twice a day. Mwen espere ke ou antrene ansanm avèk yo pou w kapab konprann e aprann anglè a pi fasil. Ok. M espere ke jiske la nou konprann. The fourth one is, katriyèm vèb nou pote pou ou se vèb to go. To go. To go. To go. Kisa to go vle di an kreyòl? Ale. To go, ale. Ok? She goes to church every Sunday. Li ale legliz chak dimanch. Ebyen, she goes, she goes to church She goes to church every Sunday. Sa vle di li ale legliz chak dimanch. She goes to church every Sunday. Li ale legliz chak dimanch. To go ki vle di ale. To go ki vle di ale. Senkyèm vèb nou pote pou ou se to speak. To speak. To speak ki vle di pale. Pale. I speak three languages. Mwen pale twa lang. I speak three languages. I speak three languages. Sa vle di mwen pale twa lang. Ok, mwen pale twa lang. I speak three languages. Mwen pale twa lang. Jiska la, mwen espere nou konprann. Ebyen, pwochèn vèb nou pote pou ou se to say. To say ki se le verbe dire. To say. To say. To say, dire. Ok? To say, dire. Thank you, she said. Thank you, she said. Ok? Mèsi, li te di. Ok? Oubyen li te di mèsi. Li te di mèsi. Alò, nou gen said ki se pase de vèb say. Pa egzanp, si w ap di mwen di, I say, mwen te di, I said. Li te di, she said. M espere nou konprann. Vèb to say. To say ki se dire. Pwochen vèb nou pote pou ou se to come. Come. To come. To come. To come ki se le vèb venir an fransè, ki vle di vini an kreyòl. Venir an fransè, vini an kreyòl. Can I come today? Can I come today? Can I come today? Sa vle di an kreyòl, èske m ka vini jodi a? To come ki se vèb vini, venir an fransè, vini an kreyòl. Can I come today? Can I come today? Mwen ka vini jodi a? Can I come today? Mwen ka vini jodi a? Can I come today? Mwen ka vini jodi a? M espere nou konprann jiske la. Pwochen vèb nou pote pou ou se to leave. To leave. To leave. To leave ki se partir, pati, ok? When are you leaving? Kilè w ap pati? When are you leaving? When are you leaving? When are you leaving? When are you leaving? Nou gen when ki vle di kilè. When are you leaving? Kilè w ap pati? Ok? Pwochen vèb nou pote pou ou se to live. Sa se to live, to live. Live, live. Live, live. Nou gen live ki vle di demeurer, habiter, vivre, etc. Ok? I live in Haiti. I live in Haiti. I live in Haiti, sa vle di mwen ap viv Ayiti. I live in Haiti. M ap viv Ayiti. I live in Dominican Republic. M ap viv Repiblik Dominikèn. I live in Mexico. M ap viv o Meksik. I live in Nicaragua. M ap viv Nikaragwa. I live in the US. M ap viv Ozetazini. Alò, mwen espere nou konprann. Ok. The next one is to love. Love. Love ki vle di aimer, renmen. To love. To love. Aimer. I love you, mwen renmen w. I love you. I love you, mwen renmen w. To love, aimer. Ok. To call. To call ki se rele oubyen appeler an fransè, rele an kreyòl. To call ki se appeler. Can I call you tomorrow? Can I call you tomorrow? Ok, can I call you tomorrow? Èske m ka rele w demen? Mwen ka rele w demen? Can I call you tomorrow? Mwen ka rele w demen? To call ki se appeler oubyen rele an kreyòl. To love ki se aimer. I love you, mwen renmen w. The next one is to want. To want ki se vouloir an fransè, ki vle di vle. Vle an kreyòl. To want. Want. Want ki se vle an kreyòl. I want you. Oubyen I want to see you. I want to see you. I want, la nou ap aprann de vèb nan sa, ok? I, nou gen want ki vle di vle, see ki siyifi wè. I want to see you, mwen vle wè w. Ok, mwen vle wè w ki se I want to see you. I want to see you, mwen vle wè w. Ok, I want to see you, mwen vle wè w. I want to see you, mwen vle wè w. The next one is to ask. To ask, to ask ki se demande oubyen poze kesyon. Can I ask you something? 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 Mwen ka mande w yon bagay? Can I ask you something? Mwen ka mande w yon bagay? Ok, pwochen vèb nou pote pou se to know. To know. To know ki vle di konèt oubyen savoir. Ok, to know. I know nothing. Mwen pa konn anyen. I know I know nothing. I know nothing. Mwen pa konn anyen. Ok, I know nothing. I know nothing. Mwen pa konn anyen. Ok, pwochen vèb nou pote pou ou se to lose. To lose. Lose ki vle di pèdi an kreyòl. Lose ki vle di pèdi an kreyòl. I lose my job. I lose I lose my job ki vle di mwen pèdi travay mwen. I lose my job, sa vle di mwen pèdi travay mwen. I lose my job, mwen pèdi travay mwen. I lose my job, mwen pèdi travay mwen. Ok? The next one is to fight. To fight. Mezanmi, pwononsyasyon yo ekstrèmeman enpòtan pou ou. To fight ki vle di jwenn an kreyòl. I find you, oubyen I found, ok? Sa se pase a, ki se found. I found you. I found you, sa vle di mwen te jwenn ou. I found you, mwen te jwenn ou. Ok. The next one is to play. Play, ki siyifi jwe. I play soccer. I play I play soccer, sa vle di mwen jwe, m ap jwe foutbòl. Ok, m ap jwe foutbòl. I play soccer, oubyen mwen jwe foutbòl. The next one is to take. To take. Kisa take vle di? Take gen de siyifikasyon. Li vle di pran, li vle di mennen an kreyòl. Li vle di pran, li vle di mennen. Pa egzanp, ou ka mennen m nan èpòt? Can you take me to the airport? Ou wè? Ou ka mennen m nan èpòt? Can you take me to the airport? Can you take me to the airport? Èske w ka mennen m nan èpòt la? Can you take me to the airport? Ou ka mennen m nan èpòt? Ok. Can you take me to the airport? Can you take me to the airport? The next one is to see. To see, ki se vèb wè, ki vle di wè an kreyòl. I see you, mwen wè w. I see you. I see you, ki vle di mwen wè w. I see you, mwen wè w. I see you. The next one is to like. To like, ki vle di eme, renmen an kreyòl. Ou di renmen de fason an anglè. To love, epi to like. Ok, I like you a lot. I like you a lot, sa vle di mwen renmen w anpil. I like you a lot, mwen renmen w anpil. I like you a lot, mwen renmen w anpil, anpil, anpil. Ok, pwochen vèb nou pote pou ou se to hate. To hate. To hate ki vle di deteste oubyen rayi an kreyòl. Deteste oubyen rayi. I hate. I hate waking up early. Sa vle di mwen pa renmen leve bonè, mwen deteste leve bonè. Ok, I hate waking up early. I hate waking up early, sa vle di mwen pa renmen leve bonè. Mwen deteste leve bonè. Ok, the next one is to follow. Follow. Nou renmen di mo sa anpil. Follow ki vle di swiv. Can you follow me on Facebook? Èske w ka swiv mwen sou Facebook? Can you follow me on YouTube? Èske w ka swiv mwen sou YouTube? Follow, ki se le vèb swiv. The next one is swallow. To swallow. Swallow. Kisa swallow vle di? Swallow vle di avale. Lè w vale yon bagay. Ok? It's difficult to swallow. It's difficult. It's difficult. It's difficult to swallow, sa vle di se yon bagay ki difisil pou vale. It's difficult to swallow, se yon bagay ki difisil pou avale. Pou vale. M ap kontinye, let's keep on. Mwen panse ke ou deja like videyo a. Videyo a ki trè enpòtan pou ou, kote ke n ap montre w, n ap ansenye w 50 vèb ki plis itilize nan lang anglè a. E lè ou fin gade leson sa a, pa kenbe l pou tèt pa w sèlman, pataje l avèk yon zanmi, avèk yon fanmi. Paske de nos jours, anglè a se yon lang ki ekstrèmeman enpòtan. Let's keep on, n ap kontinye. The next one is to drive. To drive. To drive. Drive. Dj, dj, dj. Drive. Nou gen, can you drive? Can you drive a car? Èske w konn kondi machin? Can you drive a car? Ok. Can you drive a car? Èske w konn kondi machin? Can you drive a car? Ou konn kondi machin? The next one is to cook. Cook. To cook ki vle di fè manje nan kreyòl la. Fè manje. I know how to cook. Mwen pa konn fè manje. Alò, mwen konn fè manje. I know how to cook. I know how to cook, sa vle di mwen konn fè manje. I know how to cook, mwen konn fè manje. I know how to cook, mwen konn fè manje. I don't know how to cook, mwen pa konn fè manje. The next one is to forget. Forget. Forget ki vle di bliye nan lang kreyòl la. Bliye. Ok, bliye. I never forget you, baby. I never forget you, baby. Cheri, mwen p ap janm bliye w. I never forget you, baby. I never forget you, baby. Mwen p ap janm bliye w, cheri. Ti mesye jènjan yo. Medam yo jènjan anpil tou, wi. Nou gen mete, vèb mete, ki se to put. Put. Nou gen to put ki se mete. Put it on the table. Ok? Put it on the Put it on the table, sa vle di mete l sou tab la. Ok, mete li anwo tab la. Put it on the table. Nou gen to put ki se vèb mete an kreyòl. Nou gen to buy, buy, buy ki vle di achte. Buy ki vle di achte an kreyòl. To buy ki vle di achte. Ok. I bought flowers. Sa se yon vèb iregilye. Nou gen pou nou pote leson sa pou ou. Depi w wè pase a konsa, se yon vèb iregilye. I bought flowers, sa vle di mwen, j'ai acheté des fleurs. Mwen te achte flè. I bought flowers. I bought flowers. J'ai acheté des fleurs. Mwen te achte flè. Ok, mwen espere nou konprann. The next one is to understand. Understand ki vle di konprann. Ok. Understand, to understand. The next one is to Under, to understand ki vle di konprann, ok? I understand your behavior, mwen konprann konpòtman w. I understand I understand your behavior. Mwen konprann konpòteman w. Mwen konprann fason w ap konpòte a. Ok? I understand your behavior. Mwen konprann konpòteman w. The next one is to read. To read, ki se vèb lire, li. Ok? Lire. Vèb li se to read. I like reading books. I like I like reading books, sa vle di j'aime lire des livres. Ok, mwen renmen li anpil. Mwen renmen li anpil. I like reading books. Nou gen li ki se to read. M espere nou konprann. N ap kontinye. Nou gen to listen. Listen. Listen ki vle di koute. Please listen to me. Please listen to me. Tanpri koute m. Please listen to me. Tanpri koute m. Please listen to me. Please listen to me. Tanpri koute m. Ok, nou gen to read ki se vèb li, to listen ki vle di tande oubyen koute. Alò, to hear, tande, to listen ki vle di koute. To hear ki se le vèb tande. Tande an kreyòl, se to hear, to listen ki se koute, to read, li, to understand, konprann. Ok, m espere nou la jiska prezan. M espere ke nou pataje leson yo pou plis moun kapab aprann. The next one is to write. Write. Nou gen to write ki se le vèb écrire, ekri. To write ki se le vèb écrire. Write. She writes her name. She writes She writes her name, sa vle di li ekri non li. She writes her name. Li ekri non l. The next one is to walk. To walk. Walk. O, o, walk, walk. Sa se vèb mache, ki diferan de work. Ki diferan de sa. Nou genyen A la, nou genyen O la. Sa se walk, sa bay yon son O. Sa bay yon son E, ki se work. I walk to work. Pa egzanp, si m t ap fè yon fraz, m ap di, I walk I walk to work. I walk to work, sa vle di mwen al travay apye. Sa se le vèb travailler, travay. Sa se mache, mache apye. Bon, se yon pleyonas, mache apye pou pi byen konprann. I walk to work, sa vle di mwen al travay apye. I walk to work, mwen al travay apye. Jiske la mwen panse nou konprann. I walk to work. Mwen al travay apye. The next one is to eat. Eat. To eat ki se le vèb manje. Manje. I eat meat. I eat meat, sa vle di mwen manje vyann. Ok? I eat meat. I eat meat, mwen manje vyann. The next one is smile. Smile. To smile ki se le vèb sourire. Souri. She smiles at me. Li souri avè m. She smiles. Li souri. To drink. Ki vle di bwè an kreyòl. I drink water. Mwen bwè dlo. Ok? I drink. I drink water. Mwen bwè dlo. Drink ki vle di bwè an kreyòl. The next one is to cast. Cast ki vle di jete. Ou jete yon bagay lè w pa bezwen l. Ok, yon bagay lè w pa bezwen l ke ou jete l, ebyen, an anglè vèb la di to cast. Don't cast me, pa jete m. Ou gon ti mennaj, w ap di ti mennaj la pa jete m, pa lage m pou kò m. Ebyen w ap di don't cast me. Don't cast me, pa jete m, pa lage m. Pa kite m pou kont mwen. The next one is to stare. Stare, to stare. Kisa stare vle di? Stare se lè ke w ap gade yon moun fiks. W ap gade yon moun san rete. Pa egzanp, she's staring at me. She's staring at me. Sa vle di an kreyòl, li ap gade m san rete. Stare se lè ke w ap gade yon moun fiks, w ap gade yon moun san rete, ou bay moun nan yon atansyon soutni. Ebyen, an kreyòl, l ap gade m san rete, ebyen, she's staring at me. Tifi sa ap gade m san rete. She is staring at me. She is staring at me. L ap gade m san rete. To stare, se lè w ap gade yon moun fiks, w ap gade moun nan san rete. W ap gade moun nan je w pa bat menm. The next one is to taste. To taste. Taste ki vle di goute, lè w ap goute manje a. Ok, I taste the food, m ap goute manje a. To taste ki se goute. To taste ki se goute. Nou genyen forgive, to forgive. To forgive ki vle di padone, lè w padone yon moun. Ok, please forgive me, tanpri padone m. Please forgive me, tanpri padone m. Men si m t ap retire for a, m t ap bay give sèlman. Give, c'est le verbe donner, bay, an kreyòl, bay. Sa se padone, forgive, donner c'est le verbe, alò, donner, give c'est le verbe donner. Ok, bay an kreyòl. I give you $10. Mwen ba ou 10 dola. I give you $10. Mwen ba ou 10 dola. The next one is to blame. Blame, c'est le verbe blâmer, an kreyòl blame sa vle di. Lè pa egzanp yon moun fè yon bagay ki mal, w ap blame moun nan, w ap di a ou pa t sipoze fè sa. Se konsa yo di l an anglè, to blame. Put the blame on me. Ou kapab blame m. You can put the blame on me. Ou kapab blame m. The next one is to dance. Dance. To dance, c'est le verbe danser. Lè w ap danse, ebyen, can you dance? Ou ka danse? Can you dance? Can you dance? Ou ka danse? To dance, c'est le verbe danser. Ok, the next one is to prepare. To prepare, ki se le vèb prepare, lè w ap prepare yon bagay. My mother prepares the food. My mother prepares the food. Manman mwen prepare manje. Ok? Manman m prepare manje. My mother prepares the food. The next one is to believe. Believe c'est le verbe croire. Lè ke ou kwè nan yon bagay. I believe in God. Mwen kwè nan Bondye. I believe I believe in God. Mwen kwè nan Bondye. Ok? Nou genyen to prepare ki se le vèb prepare. Nou genyen to believe ki se le vèb croire. Lè ou kwè nan yon bagay. Ok. Croire. The next one is to mean. Mean. To mean. To mean ki se le vèb vouloir dire an fransè, signifier an fransè. Men an kreyòl vle di, ok, vle di. Vle di oubyen sinifi. Ok? Sorry, sorry. Sorry, dezole. Sorry, dezole. I didn't mean that. I didn't mean that. Sorry, I didn't mean that. Dezole, se pa sa m te vle di. Ok? Dezole, se pa sa m te vle di. Sorry, I didn't mean that. Dezole, se pa sa mwen te vle di. Sorry, I didn't mean that. Dezole, se pa sa mwen te vle di. The next one is to wonder. To wonder. To wander ki vle di ki gen de sans. Li vle di vagabonde, lè w ap mache sa e la, san destinasyon, e li vle di demande tou. Ok? I'm wondering where you are. M ap mande kote ou ye. Ok? I wonder, I wonder where you are. M ap mande ki kote ou ye. Ok? I wonder where you are. I wonder where you are. M ap mande ki kote ou ye. The next one is to watch. Watch. To watch ki se le verbe regarder. Regarder an fransè e an kreyòl ki vle di gade. Ok, I am watching TV. Ok, I'm watching. I'm watching TV, sa vle di mwen ap gade televizyon. I am watching TV, m ap gade televizyon. Ok, the next one is to begin and to start. Begin and start. Nou gen de sa yo, begin avèk start oubyen commence. Tout sa yo vle di kòmanse. Ok, tou le twa sa yo vle di kòmanse. To begin, to start, to commence. When do you start? Ok? When do you start? Sa vle di kilè w ap kòmanse. M kapab di when do you begin or when do you commence? Twa fason sa yo se ki vle di kòmanse. Ok, when do you start? When do you begin? When do you commence? Twa sa yo, yo vle di kòmanse. Until now, I hope you understand. Jiske la, mwen espere ke ou konprann. Pa bliye nan videyo sa n ap montre w 50 vèb ki plis itilize nan lang anglè a. Nou espere ke w etidye vèb sa pou konnen yo pa kè, paske vèb sa yo w ap toujou, toujou tande yo nan konvèsasyon. Se sa ki fè nou pote yo pou ou, pou kapab bouste anglè w. The next one is to finish. Finish. Finish ki vle di fini. Ok, fini. Fini. It's time to finish. It's time It's time to finish. Li lè pou fini. It's time to finish. The next one is to sleep. To sleep ki vle di dòmi. Ok? I sleep. At 9. Mwen dòmi a 9 è. Ok? I sleep at 9. Mwen dòmi a 9 è. Ok? Nou genyen finish ki se le vèb finir, to sleep ki se le vèb dormir, dòmi an kreyòl. Alò, mwen panse nou vin nan fen videyo a. Ou t ap aprann 50 vèb ki plis itilize nan lang anglè a nan videyo sa. Nou espere ke videyo sa te itil ou, videyo sa te pral sèvi w anpil paske nou pran tan nou, nou pran san nou pou nou eksplike w, pou nou fè w konprann e ede w nan fason sa pou bouste anglè w. Paske nou menm, misyon pa nou, objektif pa nou, se ede w atenn rèv sa ki se aprann anglè san kè sote, e lè w ap pale anglè, pou pale anglè san krent, pou pale anglè san difikilte, pou pale anglè san zanbaj. Ebyen, pa bliye pataje leson nou yo, kite yon kòmantè pou di nou kòman w apresye travay la, E nou espere rankontre w nan yon lòt videyo k ap pi bèl, k ap pi enteresan. It was your teacher Victor. We'll see you on the next episode. Ciao!